Salut tout moun! Jodi an nou pote pou ou 7 peyi ki pi piti nan mond lan. Avan nou antre nan videyo a, n ap mande w abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, pataje, kòmante, kite yon like silvouplè. An setyèm pozisyon nou genyen Grenad. Grenad se youn nan peyi ki pi piti nan mond lan. Se yon peyi ki fè jaden anpil, li gen anpil lye touristik, bèl plaj, bèl rivyè. Se yon peyi touris renmen vizite anpil. Sipèfisi l 344 kilomèt kare, popilasyon l 113 094 abitan. An sizyèm pozisyon nou genyen Maldiv. Maldiv se yon peyi ki pi piti nan kontinan Azi a. Sipèfisi li 300 kilomèt kare. Anpil touris renmen al vizite peyi sa sitou an ete, paske se yon peyi ki gen anpil solèy. Maldiv se youn nan peyi ki plis dispèse nan mond lan. Se yon peyi ki te fè anpil sik lontan pou yo vann ak gwo peyi yo. Ekonomik peyi sa baze sou touris avèk agrikilti. Se youn nan peyi ki devlope ak pwòp resous li. An senkyèm pozisyon, nou gen Sen Maren. Sen Maren se sizyèm peyi ki pi piti nan mond lan e twazyèm peyi ki pi piti ann Ewòp, aprè Vatikan e Monako. Li se repiblik ki pi ansyen nan mond lan. Li se senkyèm peyi ki pi piti nan mond lan aprè Nowou e Touvalou. Sipèfisi l se 61 kilomèt kare, popilasyon 33 607 abitan. Katriyèm pozisyon, nou gen Tuvalu. Se yon peyi ki sitiye l nan Oseyan Pasifik, nan nòdès peyi Ostrali. Tout wout nan peyi sa mezire 8 kilomèt. Li pran endepandans li an 1978. Li se yon peyi demokrasi. Sipèfisi l 26 kilomèt kare. Popilasyon l 11 342 abitan. An twazyèm pozisyon, nou genyen Monako. Monako se youn nan peyi nan mond lan ki vrèman rich. Li gen anpil milyadè k ap viv ladan l. Yo woule anpil machin de liks, menm jan ak Dubai. Se yon peyi ki gen anpil jwèt kazino ladan l. E se yon peyi touris renmen vizite. Sipèfisi l se 2,02 kilomèt kare. Popilasyon l se 38 100 abitan. An dezyèm pozisyon, nou genyen Vatikan. Li sitiye l a Wòm, kapital Itali. Vatikan se yon peyi ki endepandan. Pi gwo legliz katolik ki gen nan mond lan, se la li ye. Li rele la Bazilik Sen Pyè. Li se youn nan peyi anpil touris renmen vizite. Yo sèvi avèk pwòp kòb pa yo e yo gen tenb paspò pa yo. Li se twazyèm peyi ki pi piti nan mond lan e premye peyi ki pi piti ann Itali. Sipèfisi l 0,439 kilomèt kare, popilasyon 825 abitan. An premyè pozisyon, nou genyen Siland. Li se yon mikwo-nasyon. Li enstale l sou yon ansyen platfòm militè ki rele Forox. Li sitiye l a 10 kilomèt dè kot di Falk ann Angletè. Sipèfisi l 550 mèt kare, popilasyon an 2020, 5 abitan. Se la m ap mete yon fen nan videyo a, n ap kwaze nan yon lòt videyo. M espere w abòne ak chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn nan videyo m ap lage yo. Pataje videyo a bay zanmi w pou l ka wè 7 peyi ki pi piti nan mond lan.